Di w pa ka pou Fedelita non, jan m konn ap pran pòz gran papa m, kounye a m ap vann pen, m ap vann pen men. Toutan m fin mèg nan pote kivèt pen se wè. Se yon bagay pou mwen non. Men machann pen an, men machann pen an. Pase pran, m pa chè, m pa chè. Men machann pen an cheri. Pen rale, pen rale! Pen? Wi. Konbyen ti sachè pen sa yo? 40 dola. E pa 100 goud? Ey, si yo konn ap likide w pou 100 goud pen m nan pa 100 goud tande, pa ranse avè m jèn fanm. Pa fè m bagay konsa machann, achte m vin achte l, m ba w pri m vle o o. M pa di w bagay sa non. Oh. Gad kòman yon fi frekan cheri. 100 goud m ap bay. Mwen poko manje mwen ap wap fouye anndan dan w. Ou gen enpresyon m pap peye m ti tèt pen sa la cheri. E pa fè pen a farin. Talè cheri. Pa gen farin ladan l. Ki pen k pa gen farin nan? Lè w vle di m sa, sa vle di w pa boure l? Mwen manyen boure l pa gen farin. Woy! Ou manyen pa tèt ou pran tèl dèyè l vagabon an fin manyen tèt ou, yo frape w. Yo pa gen farin w ap vin pran pòz ou. W ap boure pen an la wi. W ap manje l. Paske w wè ki tèt pen sa m gen la cheri. M pase anpil mizè pou li. Ou wè ki wè Jonathan konn ap pase sou mwen. Sa menm gen fòs menm. Li fin pran vijinite m, li gwòs mwen. Li ban m 1000 goud pou m fè ti tèt kilòt pen sa w ap pale pou li a. Kote w prale a? Ou mèt chita vin manje tout. W ap chita w ap manje tout e w ap ban m kòb la cheri. E w ap chita pou manje l vre? Oh, gad kòman fi a gaspiye m mesye. Kote m pran la sewè? Sewè dlo bon pou Fedelita. Manje l, manje l, manje l. Oh, gad kòman fi a gaspiye m mesye. Manje l. M pral fè w konn kiyès yo rele Fedelita nan katye a. E sa w mache fè nan zòn? Ou panse ou ka fè tout moun sa, e pa vre? Anmwey! Kisa? Vòlè. Koze k gen isi. Koze isi yo anpil.